nou ye jodi a? M espere ke tout moun anfòm, m espere tout moun an byen. M espere ke tout bagay ok pou tout moun. Jan nou wè m nan, mwen menm mwen trè byen gras a Dye. M di Bondye mèsi pou sa. E m toujou di Bondye mèsi chak jou poutèt mwen byen. Paske pa tout moun ki dòmi ki leve, ni e pa tout moun ki dòmi ki leve an byen. Mwen menm m di Bondye mèsi malgre m gon lòt moun k ap grandi anndan vant mwen. Bondye toujou fè m gras, mwen dòmi an byen, m leve an gren. Mwen leve an byen, sorry. Nou konn kiyès li ye deja, se zanmi pa nou, moun pa nou, ki toujou la pou nou, k ap fè kè nou kontan. Fun Fab, Fabella Fab, sou tout rezo sosyo, please. E follow mwen sou TikTok lan, Instagram, Facebook, m ap apresye sa, m ap renmen sa anpil, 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 paske kòmantè nou avèk prezans nou toujou enpòtan pou mwen. Ni mesye m yo, ni medam mwen yo. Yeah, right? E pa bliye store an tou. Nou konnen m gen store an, but depi lè m ansent lan, mwen pa vrèman fè pwomosyon pou li, paske ou konnen mwen menm ki mannken store an, so, piske m ansent, m di ok, lè m fin akouche, si Bondye vle, m a rekòmanse avèk biznis lan ankò. But nou ka still toujou pase sou website lan ki se fabiola.com/store. Pa janm bliye ke Fabiola ekri avèk zero, li pa ekri a O. Se F A B I 0 L A, fabiola.com/store. Se la n ap jwenn pwodui nou yo. M swete ke tout moun, kè tout moun kontan e kè tout moun cho pou yo konnen ki sijè ke m pot pou yo jodi a. Pa bliye Olmade Show a gen pou l rekòmanse ankò, m pa konn kilè, but m ap vini pou m vin di nou kilè l ap rekòmanse ankò e nan ki jou. Men pa jou non, lè. Se sèl lè a m ap chanje, n ap toujou kenbe jou dimanch lan. But olye de 2 zè, m ap òganize m pou yon lòt lè pou tout moun kapab la pou y ap swiv emisyon sa. Se lè m fin akouche, si Bondye vle, ap gen chalè lan emisyon an chak dimanch. So, pa fatige nou, m p ap kanpe show Olmade a, pa gen anyen ki ka fè m kanpe show Olmade a. M ap toujou la pou nou, m ap pote tout bagay pou nou. Epi pou n ka kontinye. Brèf, sijè ke m gen pou nou jodi a, se pa gade moun, kòman m ta di sa? E wè m pa kòman m ta parèt a sijè an. Pa gade moun sou figi. Ok? Pa gade moun sou figi, pa gade moun sou konpòteman anvan ou antre nan relasyon avèk moun sa. Ok? Pa gade sou vizaj li, sou jan moun nan konpòte l. Paske si se la w ale, w ap tonbe sou fas, tout figi w ap kraze. M konnen anpil nan nou ap mande m poukisa. Yeah, m ap ban nou rezon an. Anpil de fwa ou gen dwa wè moun nan, li apa pou kont li, li pa janm a moun, li pran pòz li pa gen zanmi, ou konprann, epi w wè l dou, li saj, epi w panse ou menm, ou di kèt ti grenn sa a, li bon wi, pou medam mwen yo, pou mesye m yo. Medam yo konn di ti grenn sa a bon wi, yeah, e toutan fi a ap fè sa, pa gen pwoblèm. Ok? So, pa kouri di ti grenn sa bon, paske ou gen dwa wè moun nan konsa, ou wè l toujou nan yon kwen pou kont li, e pa paske l dou non, e pa paske li renmen apa non, se paske l pa ka gen zanmi. Li pa ka gen zanmi, moun sa pa ka gen zanmi. Moun sa pa gon moun ki ka rete kote l, ki ka, depi moun nan bò kote l, depi moun nan bò kote l, gon bagay k ap pase, so moun sa l pa ka gen zanmi, se pa apa l apa pou kont li, se pa vle l vle ret pou kont li, mwen renmen ret pou kont mwen, mwen renmen fè sesi pou manti, zanmi moun nan pa genyen pase l, li pa ka konnen kijan pou l fè zanmi, li pa konn kòman pou l konpòte l avèk zanmi, èske w konprann sa m di w lan? So ou menm menm antanke yon jèn fi oubyen antanke yon jèn gason epi w wè moun sa, ou di wa, ah ti grenn sa bon wi, m wè l toujou pou kont li, m wè l toujou apa pou kont li, ti grenn sa bon, banm mete men sou li. W ap tonbe, w ap tonbe sou figi, tout figi w ap kraze. Paske anpil dèfwa moun nan gen po mouton, men anndan l pitit mwen, e pa rans non, a kite lyon dèyè. Ou konn tande lyon? Li kite lyon dèyè. Si se sou konpòteman moun nan w ap gade l, ou deja tonbe sou fas. Se lè w vin avèk moun sa. W ap viv a moun nan menm kote w ap wè ki moun li ye. E sesi, moun nan si tèlman gen de lè si tèlman pa bon, ok, moun nan si tèlman pa bon, li konn ba w repiyans pou panse yon lòt gason. Li konn fè w pran tout fi pou menm bagay la. Li fè w pran tout gason pou menm bagay la. Si tèlman ou menm, ou te wè moun sa dousman, li toujou ap pale yon kwen pou kont li, epi ou menm ou kouri antre anba l, paske nan tèt ou panse, paske l toujou ap pa pou kont li, se yon moun li ye, non. Anpil moun gen po mouton, but anndan yo se lyon. Ou wè mwen menm, pa gen moun ki ka di sa. Pa gen moun ki ka di sa pou mwen paske depi w parèt ou gentan wè kiyès mwen ye. M tou moutre w ki moun mwen ye. M tou moutre w m ka kraze, m ka brize. Pa gen moun ki ka di Fabiola te pran pòz mouton. Non, pa gen moun ki ka di sa. M tou moutre w kisa m ka fè. M tou moutre w ke m ka kraze yon bò peyi a. Anpil de fwa pito ou tonbe yon bon malandren, ou konnen se yon malandren li ye, se yon vakabon li ye. Anpil de fwa malandren vakabon yo pran swen fanm yo byen wi, yo respekte fanm yo, yo konn kòman pou yo konpòte fanm yo, yo pa pran tripotay nan men moun de fanm yo. But ou wè moun ki pran pòz moun serye l lan, se lè w vin avè l, w ap konnen se yon malandren, se yon vakabon anndan l ye. Listen, ou gen dwa, ou ka si tèlman regrèt tèt ou, ou ka si tèlman regrèt vi w, ou ka si tèlman regrèt desizyon sa w te pran pou te a moun sa, li gen dwa ba w repiyans pou pran, pou pa janm pran yon gason, pou pa janm pran yon fi ankò. Èske w konprann sa m di w la? Se sa fè m toujou ankouraje yon moun, m di moun nan, m gen dwa di moun nan, m di moun nan konsa ke, pito pran yon moun ou konnen, ou gentan wè tout sa l ka fè. Pase w pran yon moun ou wè ki konsa. Non! Epi e lè w vin a moun sa w ap konnen ki pat gen anba pye moun sa, l ap fè w regrèt vi w. L ap mete dlo nan je w maten, midi, swa. L ap fè w regrèt ke w te janm rankontre ansanm avè l. So, ouvè je nou, kale je nou. Moun ou wè k dou a pa vle di l dou vre, l pa dou. Se lè w ap viv menm kote a moun sa pou w wè ki eta moun sa, pitit. W ap sezi wè yon istwa konsa. W ap sezi wè yon istwa konsa. Paske, defo, kounye a defo w ap jwenn nan moun sa, w ap di, kèt mesye, jan m te wè moun sa kanpe a la a, m pa t panse sa pou li non. Li gentan twò ta paske w gentan anba l. Kounye a se ou menm ki pral konnen kòman pou w retire tèt ou anba l. Wè si Bondye pou ou tou, Bondye li menm fè moun sa ale anvan. Se yon lòt bagay, li pi bon pou ou toujou. Ou konprann sa m di w la? Men pa gade moun sou po. Pa gade moun sou vizaj oubyen paske l apa, li toujou pou kont li, pou di se yon bon moun li ye. Non. Se lè w kòmanse a moun, e se lè w a moun sa, w ap konn ki jan de moun li ye. Se lè w a moun sa, ou pral dekouvri de defo, de mès, de thing ki ap fè w regrèt ke w te janm rankontre moun sa nan vi w. Epi pwoblèm ki gen, moun nan pa wè li gen defo. Se sa pwoblèm nan. Mwen menm m toujou di mwen, m toujou di yon moun sa, m gen defo, m gen mès. M se yon moun si tèlman gen defo. Si w ap viv bò kote m, m toujou di w sa. M toujou, m gen mès, m gen defo. Moun m pa jwe a bagay konsa. Men pandan m gen mès, m gen defo a, si w pran san w pou etidye m, pou konnen kiyès mwen ye, pou konn fason m, pou konn konpòteman m, w ap viv bò kote m. Ok, w ap viv bò kote m. Men avèk yon moun ki gen mès, ki gen defo, ki pa konn si l genyen l. Epi ou menm podyab, ou te wè moun sa nan yon kwen. Ou te panse se paske l bon moun, se paske l toujou apa ki fè l nan kwen. Non, se twòp mès li genyen, pa gen moun ki vle ret kote l. Twòp defo l genyen, pa gen moun ki vle ret kote l. Li oblije rete pou kont li. Men pa paske l bon moun. Kounye a ou menm, ou foure kò w anba l paske w panse se yon bon moun li ye. Epi ou tonbe sou fas, tout figi w kraze. Tout figi w kraze. Si w pete menm je w ka pete tou. Paske w tonbe fò. Èske w konprann sa m di w lan? So, pa gade sou vizaj moun, sou jan konpòteman moun nan pou w ap di, moun sa bon, m ka rive avè l. Non, pa gade sou sa. Si se nan sa w ye, jan m di w lan, w ap tonbe sou figi, w ap tonbe sou fas. Se chache enfòmasyon de moun nan, chache konn kiyès moun nan ye nan anviwònman kote w rankontre moun nan, anvan w foure de pye w. Foure yon zòtèy ou, foure de zòtèy ou, pa foure pye w. Se lè w fin konnen, ou fin tande sa moun ap di de moun nan, alantou moun nan, sa l ap di de moun nan, se lè sa w gen dwa foure yon pye w. E pa de pye w non, w foure youn. Epi w kite lòt la deyò. Men si w foure de pye w, pruut! W ap tonbe sou vizaj. Figi w ap kraze. M di w menm je w ka pete. Nou konnen m renmen nou anpil. Se sa m te pot pou nou jodi an. M pa t vle l fè anpil, but li still fè yon pakèt tan. M renmen nou anpil. Rete branche, pataje videyo, abòne si w poko fè sa. Enterese yon lòt moun pou abòne a chanèl la, epi konsa chak jou m ap pote yon sijè pou nou. E pa chak jou, chak semèn jan m di nou an, m ap pote yon sijè pou nou. Pou m ouvè zye nou, pou m ka ede nou. Menm jan mwen m ap ban nou lide, nou menm nou ka ban m ti konsèy tou. L ap itil mwen anpil. M renmen nou anpil, m apresye nou anpil. Mèsi pou kouraj nou, mèsi pou sipò nou, pou lanmou n ap ban mwen. E m ap ban nou love la, kèlkeswa jan m ka ban nou. M renmen nou anpil. Se te Fanm Fab Fabella Fab sou tout rezo sosyo. Nou konn sa li ye deja, right, right, right?